E pou w te di m kay sa e pou ou l te ye. Pou kiyès li ankò? MJ ap pran pòz, fè makak, fè sanblan. Bon, li pa enterese avèk mesye Ricky, mesye Ricky. Li jwenn chans li, l ap kite l ale. Yo ye wi, yo ye! Ou pa konn tande moun? Pou ki rezon? Ban m di w yon bagay. M ap tande w wi. M pa renmen w pale avè m. Kòman m pa renmen w pale avè m la? Paske m pa zanmi w. Kòman w pa zanmi m nan? Ou se zanmi Ricky men m pa zanmi w. Ou pa rezon. Mwen menm swa nan vin avè m. Ban m di w non. Kòm m konnen se ou k toujou ap ranmase yon pakèt ti bagay, ti bagay vin lage kot Ricky an. M si ke sa m wè a se ou k vin lage lòt bò a wi. Kisa k deranje w nan sa? Ki kòman kisa k deranje m nan? Ou pa konnen fò w pase kote mwen pou m mete moun kot Ricky an? Ah bon, Ricky marye avè w deja? M pa konnen non. Nou pa konn sa non. Nou renmen oubyen n marye? M pa bezwen konnen, ni m, ni si m te marye, si m te renmen. M se fanm Ricky, si yon moun ap vin antre lòt bò a fò m konnen. Ou byen di wi, ou se fanm Ricky ou pa madan Ricky. M se future madanm Ricky. Ah bon? Yes. Sa k di w sa? Ricky. E vre? Enhen, paske m konn sa. Men tann non madan Ricky a w ap fè sa w vle. Epi ban m di w, ti kwen kay pinèz ou a, se pitit ou a, pitit fò pa pran ti bagay sa yo lage lòt bò a. Ti kwen kay pinèz mwen an? Ou tande? Ou bliye si w te konn al ladan? Al ki kote? Gade m byen pou w wè. Ou bliye lè w t ap kwaze a Ricky premye fwa e nan ti kwen kay pinèz mwen an ou te vini? Ou pa voye repons. Epi ban m di w. Machè, ou sanwont wi. M sanwont nan kisa? Anpil. Ou konnen si w pa zanmi Ricky m t ap fout ou yon kalòt? Ou vle bay li kounya? M vle bay li kounya. Ou mèt poze w tande, poze w. Se sa m te ka di w poze w. Sa k pase w? Gade, ou genlè panse se yon afè w ye. E ou menm sa w ye? Frè, poze tande pitit. Gade eta l, w a di yon machin k an pàn boule yon sant. Se kwa sa, hein? M jwenn avè l pitit, m tèlman di l pawòl, anfen, gade m, m met nan mouda l, m met nan mouda l, li jwenn, m santi l jwenn. Kòmsi m wè de jou an jou, tèt ou ap pati. M pa konprann sa k ap pase w menm non. Ey, m pa. Poukisa w te oblije al fè zen avè M pa vle wè l non menm. Li gon pakèt ti debri pral lage kot Ricky an, m pa konprann li menm non. M gen lenpresyon se fanm l ap chache pou Ricky. Oh machè, m pa renmen jan w ap pale a non. Ou pale a ti gason an twò lèd wi. Ou poko wè anyen. Wè sa? Sa se kòmansman. Fò aranje bouch ou, pale avèk ti gason an twò lèd. Fò aranje bouch ou, m pa renmen l ditou. Tout zanmi Ricky yo sou la ou konnen. Pou m jwenn bout Ricky, fò m retire tout zanmi Ricky yo sou li. Bon, an tounen yon djab an pèsòn. Mwen te rekonèt Jess ki te zanmi m nan wi. Cheri, ou poko derekonèt. Ou konn kilè w pral derekonèt Jess? Se lè w ap elimine tout obstak ki anpeche m atenn objektif mwen. Ok? Se lè sa w ap derekonèt. M antouka, nan tout vye tenten sa w ap fè a, m p ap ka prezan pou ou non. Se vre? Ebyen cheri, ou wè lè sa? Ou wè lè y ap foure w nan twou a, lè w nan sèkèy la, mwen m ap temwen, tande. M ap Sa vle di pou m kanpe avè w nan tout vye zak w ap fè yo? Epi, wè, se swa w temwen m oubyen m tiye w, tande. Bon, pou m kanpe avè w nan tout vye zak yo? Oh, cheri, pase kou nou vre. Bonjou, mesye Ricky. Sa k ap fèt? Anfòm. Kote zanmi an? Woy, woy, cheri, m pa kapab. Sa pa bon. Ou malad wi. Ou anfòm? Anfòm wi. Ou manje? Wi, ou pa pran anyen? Mia. Non, pa enkyete w, sa va. Apre sa, sa w ye menm? M la, m poze, ou konnen. Sa k sa manje menm, m pa konnen. Men sa, mwen menm m t ap fè sa vre. Men, kot Sann? M pa wè l la non. M kwè Sann dèyè a, m kwè l dèyè a wi. Ah, ok. Mwen al wè l tande. Dakò cheri. Ok, dakò. Anwey. M dwe la. Non, sa gen la w ap kouri. Mèt poze. Ki mirak m pa jwenn anba fal Ricky jodi a? Madanm, e pa anba bouch li m te ye non, e frape m te frape avè l wi, tèt mwen te atè, genlè tèt pa l te atè. Oh, dat sa Jess poko vini. Ou pa al gade sa l ap fè dèyè a? Ah ok, ban m ale vre la. Pa t ap fè anyen avè l. E pou te manke bo l. Depi sou lè, depi sou, gade, depi sou jan w gentan konnen se yon pit ou ye ou menm. Si m t on pit ou t ap parèy mwen. Ou t ap kisa? Baby! Bon, m ap, pou wè, m ap pale ansanm avè l. Li trè janti wi. M kòmanse renmen l wi. Wi, m kòmanse renmen l, li janti. M di l pou m penyen l, li pa vle. M wè yon bone nan tèt li tout jounen, li pa vle m penyen l. Men cheri, si l pa vle penyen, pa fòse l. Ah, ben ok cheri. Sann, mete Jess wi. Ben ok. Dakò. M ap vin tande cheri. Ok. Sa fè m plezi, m wè nou antann nou kanmenm. Oh, m kòmanse byen renmen l wi bebe, m wè l on ti jan saj. On ti jan, men saj menm. Epi. Men cheri, m panse si w gen on moun k ap pran swen mari w, bay mari w manje, se nòmal. Ou pa manti non, m wè sa byen bebe. Padon, Sann, m dezole tande pou sa ki te pase. Dakò, pa gen pwoblèm. M poko janm sezi konsa. Gad jan je tifi a sèch mesye. Tris. Oh! Li gentan ooh. E tèt li m t ap penyen. Li dwe di mesye a l chanje. Li te gentan ap pale anpil wi. Kou l wè mesye a parèt la. Oh e tèt ou m t ap penyen, m t ap peze, peze. Tifi sa pa bon moun non, je l twò sèch. Kèt! Sa m ta fè la? Aprè m sot lòt bò a, ou kwè jodi an m ka tounen lòt bò a ankò? Sandy gon nèg nan men l, l ap fè makak. E m pa menm vle pou mesye a, bon, ta ban m move jan si m ta al lòt bò a non. E m byen apresye l. Si m ta tounen lòt bò sa la, kòman m te ka fè pou m konvenk nèg sa la? Chak lè m ale, m ap ba l ti rega, m ap fè l dèzapwòch pou l avanse sou mwen. Se sèl meyè fason pou nèg sa pa nan plan mwen. Kòm makak la wè nèg lan l ap fè stil avè l, mwen m pa nan bagay sa. Kou l cho l tou kwit. Paske nèg sa jan l kanpe l cute, byen miskle sa ayayay mwen m pa wè l nan men Sandy non. Se nan men m pou nèg sa ta ale. Bon. Fò m degaje m met kò m deyò wi. M pa ka rete la twòp. Bon, kot fi sa toujou vin rele m la? Mwen mande men manke m dega, m ap manke l dega tou wi mwen. Alo fi. Ey pa fout moute sou mwen, ou pa menm di m bonswa men w ap vin moute sou mwen. Fanm papa w? Non, m pa konprann. De ti moso lanmè m t achte nan men w pou 2500 goud la, ou wè se son bagay yo ye? W ap tann mwen pou m vin peye w, kou w pa vin rele sou mwen an? Gade kontwole w jenn fanm. Kontwole w m di w. Tann mwen pou m vin peye w, m pral pase kout. Lè fini ou pa konnen tout nèg yo kite m sa Ricky m gen, ap vin ban m boustè a. Sa w fè pou mwen, kòman sa w fè pou mwen an? Antouka jenn fanm w ap tann mwen tande, w ap tann mwen. Pita si m kapab m ap pot kòb ou an pou ou. Si m kapab! Ou tande wi. Epi m fini. Madanm mwen pa manke pa vin wè m souvan tou papa. E cheri son love sa wi. Kat chou anfòm wi. Fanmi. Bon vin wè m souvan jodi semèn sa a wi. Ebyen konnen cheri. Fò m gen ti tan, fò m pran ti tan, pran ti bebe. Bon fò ti kouche w toujou ap louvri kò w. Pa konnen kanape sa fè. Woy bebe! Wi bebe. Yeah, e ou? Anfòm cheri, ou manje? Yeah, e ou menm? Ou si? Wi, wi, m si cheri. Manje wi, ou pa di mwen ki yon ti jan bagay. Wi cheri, laisse tomber. Ou konnen m sansib pou mari m. Tann sa. Non, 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 kote Sanji? Ou konnen fòm vin, depi m vin la fòm salye l. Bon, m pa. Depi talè a m pa wè l non, petèt ke l ka al fè pwòpte dèyè a. Wi, ok. E talè m pral salye l? Toujou yon salye pral salye Sanjay menm. Oh cheri ou konnen. Wap vin renmen Sanjay anpil wi. Wi li pa tèl li pa malelve pase sa. M ta swete son bon love. Gade Mimi ou konn map fè gwo lestomak mwen kap ti ponyèt mwen. Kot se non men non nan gym cheri pa pale. Se sa menm mwen nan wi. Map vini cheri, mwen resi tande. Dakò cheri. Baby, m pa wèl dèyè a non. Ou te voyel? Petèt ke l ka nan douch la, ou pa ka nan douch la. M pa gade non, m pa wè, ah, an kite sa. Bee, tande non, ou sonje moun te di m achte rad nan men l lan? Wi, demwazèl la. Wi, li rele m li di pou pot kòb la pou li cheri. Ou potko ba l kòb sa toujou? Non bee. Ou konnen. Men cheri, dènyèman m sot ba w yon kòb, m panse ke w te ka tou peye sa. Men cheri, gade, m fè zong mwen, m fè makèt, tout sa yo. Ah bon? E sa fò m bay tout tan. Sa vle di chak jou ke w nan studio, pa vre? Baby, kòm, men cheri, fò m bèl. Ou poko gen 3 jou non depi w fè zong ou. Baby, fò m bèl. Si m pa bèl, kòman w fè wè nan mwen, bebe? Ok. Sa w di, m jwe sa pou madanm ou, baby? Men ok cheri, pita. Li di pita l ap vin dèyè l nan men m. Li di si m pa. Ben wi, enben pita l ap vin dèyè l nan men w, l pa t ba w yon lè non, m panse ke pita wa fè m konnen epi. Ben, w ap voye l pou mwen oubyen m mèt vin dèyè l? Bon m pa konnen, epi m ap ekri w tou, oubyen m ap rele w. Ben ok cheri, men m p ap ka rete non. Sa w gen la pa gade m dwòl? Se pou sa w te vini menm? Non baby, se pa pou sa m te vini. Bon cheri, oh, wè ou menm ki sot di konsa m vin la souvan ben se pa sa, m jis tankou m pa vle ou konnen, m pa vle pou moun ap ranse avè m, men sa oh, m te jis vin mande w kòb la pou m remèt li. Ben dakò cheri, pa gen pwoblèm. Men w konnen cheri, lè m Oh, abi avè sa ou t ap konn t ap di m vin wè w twòp, kounye a lè l fin ankò ou bliye jan w te kouri pou mwen. Konnen cheri, ou konnen ou. Men sa pa mwen mwen non cheri. Cheri mwen anpil wi. M pap bo jodi an twò cho. Men nan cheri. Dakò wi. Ok. Epi li ki fè.